Sitiyasyon trist nan peyi Dayiti, nou kontinye ap bay move nouvèl. N ap poze tèt nou kesyon pou n di, èske gen yon jou k ap rive pou n ta kapab bay yon bòn nouvèl sur Haïti pour dire que ce singulier petit pays, ça commence à aller. Byen bonè, move nouvèl vin jwenn tout moun, kote ke nèg 400 mawozo yo pase a laksyon, yo fè yon fiziyad sou yon bis ki asire transpò Ayiti ak Repiblik Dominikèn, plizyè moun blese. Ebyen, nan kouran jounen an, lè 11 è pral midi konsa, yon fiziyad fèt tou pre komisarya Pòtoprens, anviwon 3 mò e plizyè blese resanse nan kad atak sila. Endividi ame ki t ap sikile abò moto fè anviwon 3 mò e plizyè blese swit ak yon fiziyad ki fèt nan Channmas, tou pre komisarya Pòtoprens. 2 kadav remake tou pre komisarya sila a epi yon lòt sou plas dèzatis nan Channmas. Mezanmi se tèt chaje, sa vle di bagay yo de jou an jou yo vin pi konplike nan peyi Dayiti e pou peyi Dayiti. Genyen yon fanm ansent map gade sou yon videyo li genyen yon ti twou li avèk yon rad wouj li gen yon ti twou nan rad la ebyen twou sa son twou bal. Ta sanble gen yon dam ki gen yon bal nan vant la. Fò yo ta fè mannèv la pou l al lopital, gen yon dam ki t ap bwè, ki pran bal nan vant la. Ta sanble gen yon dam ki pran bal nan vant la. Yon dam ki pran yon bal nan vant la, y ap deplase avè l aktyèlman la. Yon dam ki pran yon bal nan vant. Lopital dirèkteman pou l kapab pran swen. E genlè se chita l te chita. E èske se pa yon dam ki ansent? Se la l te chita. Èske se yon dam ki ta ansent? Ok, ok. N ap rete, n ap swiv, n ap swiv toujou. N ap swiv, li pran bal la nan vant, jan n te kab remake sa. Nou twouve nou sou Channmas nan moman n ap pale avè w la la, kote ke nou anrejistre la, kote ke l pran yon bal nan do, ou konprann, 2 bal, ke li pran 2 bal nan do. Ke kote ke li vin mouri, e nou kapab di sou plas la. E daprè temwen fè konnen ke se nèg sou moto ki pase ki pete bal sou yo. Se konsa sitiyasyon ap dewoule o nivo de Chandmas. E nou kapab di sa se yon lòt e ki vin mouri devan komisarya de Pòtoprens lan nan moman ke n ap pale avè w la. Sa se yon lòt kadav ki la, kote ke l ap naje nan san l. Devan komisarya de Pòtoprens, daprè temwen fè konnen ke se nèg sou moto ki pase ki pete bal sou yo. E yo fè konnen ke gen yon dam ki pran yon bal nan vant ki sòti nan do l, ke li twouve l lopital nan moman ke n ap pale avè w la. Nou devan komisarya de Pòtoprens. E jan ke n ap gade la, yo fè konnen ke tou lè 2 se nèg lari ke yo ye. E lapolis gentan sur les lieux la, kote ke y ap fè fouy nan plizyè moto ke k ap pase. E nou kapab di, youn mouri anndan plas dèzatis la, dezyèm nan mouri devan komisarya e de Pòtoprens. Li sanm ke yo kouri avèk bal la lè yo pran bal yo. Fè konnen se nèg moto ke ki pase e ki pete bal. Eske timoun nan paske jan map gade fi a li paka pa yon moun ki ansent si se vre kòman timoun nan konpòtel anndan vant fi sa ki te chita yon kote li tap fon ti pale oubyen li tap destresel un peu ebyen li pran bal gen lòt moun ki pran bal nan kad pote boure sa daprè anpil moun ki te sou plas yo poze kesyon. Fiziyad sa se ta èv plizyè endividi ame ki yo menm tap travèse lari Lejitim tou pre komisarya a bò motosiklèt. Apre yo fin fè krim sila, moun sa yo jete yo san enkyetid paske genyen lapolis ki pat twò lwen. Fòk nou soulinye, Channmas la li abrite 5 baz ki gen rapò ak kesyon sekirite nan peyi an. Se komisarya Pòtoprens, baz inite departemantal Mentyen dòdr, udmo, Direksyon depatmantal Lwès, DDO, Lapolis Nasyonal Dayiti, pnh, epi Palè Nasyonal kote genyen Inite Sekirite Jeneral Palè Nasyonal, sa yo rele USGPN nan, epi 4 team gen tou gran katye jeneral syèj Fòs Ame Dayiti. Malgre tout fòs sa yo san ankenn enkyetid, mesye yo pote boure, ebyen yo komèt fòfè sila a. Donk, se moun k ap mouri pou yo, moun mèt kontinye mouri nan lasosyete e y ap mete dlo nan je anpil moun. Obsèvatè avize pa rapò ak sitiyasyon sosyo politik peyi a pa sispann poze tèt yo kesyon sou ogmantasyon zak banditism nan kapital peyi a aprè yon reyinyon ekstraòdinè prezidan Jovenel Moïse ak manm Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la, CSPN, nan dat premye mas 2021. Jovenel Moïse te voye mesaj bay bandi yo. Jovenel Moïse te di ke yo pral mete yon selil anti-kidnaping sou pye. Genyen demach ki ap fèt pa bò kote enstans entènasyonal, peyi zanmi Ayiti tankou Lèzetazini pou kapab bloke kesyon sikilasyon zam, bloke kesyon vant bal pou bal pa antre nan peyi a. Men pi gwo kesyon moun ap poze tèt ou pou kwè l ye la a, La Repiblik li ap konte mò e li kontinye ap konte mò. Èske nan batay kont sistèm nan, prezidan an pa dwe mete nan tèt li fòk li antre nan yon lojik pou ke se sèlman leta a, gwo leta a wi, e pa leta vagabon an non, ki pou gen kontwòl bal k ap antre nan peyi an? Poukisa tout bal k ap antre nan peyi an se pa bal ki pou sèvi nan komisarya, bal ki pou sèvi nan palè nasyonal? La a, nou pral petèt pa fin twò dakò avè m paske gen nèg la ki pral di bon palè nasyonal e kriminèl ki ladan l, polis la gen yon pakèt kriminèl ladan l. Men non! Enstitisyon an se li ki gen rapò ak kesyon bal. Jounen jodi a la, yon chèf de katye dan la repiblik, l ap moutre zam li genyen, l ap moutre kantite bal li genyen, ou anvi di tèt ou, oh oh, apa nèg sa yo gen bagay nan men yo ke lapolis. E a chak fwa ou wè nèg yo anvi kole kòn yo ansanm, ebyen, monchè, anpil fwa yo kouri dèyè lapolis. Ou wè sa k te pase avan yè, je kwa. Ravin nan desann, ebyen, li file bal dèyè lapolis. E si polisye yo pa t mete van nan vrèl yo, ebyen, sitiyasyon an t ap vrèman konplike pou yo. Men kisa ki Ayiti jodi a? E men nan kisa Ayiti tonbe jounen jodi a? M te toujou ap priye pou ke peyi sa a pa vin yon veritab espès de boubye, men sa rive. Sa rive pou wè jounen jodi a la, yon mò se prèske ryen ditou. M ap raple mwen ce que mon père de regretté m'avait toujours dit, en 85 konsa, lè w wè yon mò nan lari, tout moun dwèt sou bouch. Paske se yon bagay yo pa wè souvan. Men jounen jodi a la, ebyen, sa deranj pèsòn. Ou pase la ou yon mò atè a, ou ranje kò w, ou pase. Yon mò gen dwa bò kote w la la epi ou menm ou chita w ap bwè byè. Men pa bliye demen se kapab tou pa w. Donk a chak fwa gen yon frè w ki tonbe, ou rete, w ap gade, ou fè silans, ou pa denonse krim nan, ebyen, demen si Dye ve, y ap mache, y ap mache pran lòt. Pandan n ap pale nan mitan jounen an genyen yon kòmandan USGPN ki tonbe. Non li se Gabo. Yo fizye misye. Se sa k fè w wè te gen yon gwo mouvman pwotestasyon sou tout wout ayewopò la, menm rive nan kafou ayewopò pou denonse fason ajan USGPN sa a ki rele Gabo ki tonbe nan sitiyasyon sa a. Bon, kisa w ap di tèt ou? Peyi a ka kontinye konsa? Èske daprè ou menm peyi a kapab kontinye konsa? Ban m fè yon ti pale ak prezidan an. Prezidan Jovenel, ou se papa tout pèp ayisyen an nèt. Ou se menm papa André Michel. Paske se ou menm ki nimewo 1. Ou wè moun pran André Michel. Ou se papa André Michel, papa Youri Latortue, menm lè nou pa pale, nou pa dyaloge. Paske se ou k prezidan. Si gon yon sinyati ki pou bay, yon akò entènasyonal ki pou siyen, se twa le prezidan oubyen minis afè etranjè. Men, se ou menm ki nimewo 1 nasyon an. Bon, ban m di w, pandan ou kanpe sou twòn ou an la epi w ap gade anba a, pou wè sa k ap pase nan sosyete a, ou pa di tèt ou anyen, mesye le prezidan? Hein? Di m non. Mesye le ministre, sa w di tèt ou? Oh le ciel! Bon, antouka, m pa ka pale ankò paske m sèlman ta renmen konseye prezidan repiblik lan, premye minis lan, chak jou m ap fè sa. E m p ap bouke fè sa paske m pa moun kòmsi ki ap pwovoke nèg, k ap joure nèg, non! M ka deplore, m ka plenyen, menm jan avèk pèp ayisyen an. Men bagay la grav. M mande non mesye, Fò n fon bagay. Fò n fon bagay. N ap fini avèk ti dosye sila kote Asosyasyon Nasyonal Pwopriyetè Estasyon Esans yo, ki se Anapros, li lanse yon grèv manch long apati jounen mèkredi an pou egzije liberasyon kondisyon. E koute byen, Jean Marc Condestin, youn nan manm asosyasyon an, bandi ak zam kidnape wikenn pase a nan zòn Maryani. Plis pase 275 ponp gazolin ki gaye toupatou nan peyi an ap rete fèmen apati jounen mèkredi an pou pwoteste kont zak kidnaping sila a, daprè prezidan Anapros lan, Marc André Deriphonse ki menase kenbe mouvman grèv sila a jiskaske viktim nan jwenn liberasyon. Pou rapèl, 500 milyon dola ameriken se kantite lajan ravisè yo te reklame pou kapab libere Jean Marc Condestin, daprè deklarasyon André Deriphonse. Ann tande l. Peyi an anfèt ap viv yon sitiyasyon difisil la, e nou menm etanke gwoup òganize, nou estime ke se fason sa pou nou pote sipò nou avèk vag de klima de sekirite k ap kouvri peyi an la. Donk nou pa gen nouvèl Cadostin? Bon, e nou pale avèk manm fanmi an, e nou konnen ki a des négociations ki en cours, men se de montan ki egzòbitan k ap pale, ki hors de portée moun yo. E nou menm, se pozisyon pa nou, se ke nan mouvman ke n ap fè la, nou antann ke se liberasyon misye kondisyon, e pa ot ke sa. Donk, montan egzòbitan, yo pale de 500 milyon de dola, e se chif sa. Wi, wi. An efè, se sa k te pase, se sa k te pale o gran debi. Ok? Mwen konnen gen evolisyon an tèm de chif. E yè, mwen antre an kontak avèk fanmi yo. Men, se ankò, se yon jèn antreprenè ki pa gen de montan ke nèg yo ap akize la a la pòte l ditou. E bon, nou pa wè l otreman ke se liberasyon misye. E poukisa meyè fason pou nou pwoteste se yon arè de travay dan lè stasyon sèvis nou deside? Bon, anfèt, pèsòn nèt egzan, ok? Se pa pozisyon a pran ke tout moun nan peyi sa a, jan l ap evolye a, m panse ke tout moun ki ta, tout sektè ki ta sipoze kanpe an jeneral, paske se tout moun ki viktim, e n ap evolye dan la pè, e se meyè fason pou nou kòmanse, pou nou bay sipò nou e pou nou konteste kategorikman avèk sa k ap rive la yo. Se konbyen ponp ki nan asosyasyon Anapwòs lan? Anviwon nou repètorye anviwon 275 ponp atravè peyi a. Men sepandan, e kòm ou ka remake, Anapwòs se yon asosyasyon ki ase jèn. Nou pa gen pretansyon ke tout moun ap kanpe, men pou sa k pi konsyan yo, kèlkeswa ou alinye ou non, e m panse ke se pozisyon a pran lan. Ok. Donk se yon arè pandan yon joune ou pandan yon bon peryòd de tan? Bon, se yon arè endefini e jiskaske nou jwenn satisfaksyon. Ok. E de fèt, e pou sa peyi nou ap travèse jodi an, n ap la e dispoze pou nou pran menm pozisyon an si jamè ke tout kouch nan sosyete sivil la e tout kouch nan peyi a ta deside ke nan direksyon ke nou prale a, il fo ke nou kanpe e se sa pozisyon Anapwòs nan moman sa a. Marc Antoine André Deriphonse, otorite yo, yo ap tande w la, e èske w gen yon mo patikilye pou yo menm pa rapò a sitiyasyon sa a kote pèsòn pa epanye de li menm? Bon, anfèt, mesaj ke m ta ka voye, se ke il fo ke otorite peyi a konprann ke se yon peyi ke nou ye, nou pa ka mouri, e il fo ke yo pran responsabilite yo, il faut-il ke yo pèdire kote yo ye a, il fo ke peyi a an pè. Bon, an Leta an swa, sètadi nou pa pale a yon moun espesifikman, n ap pale avèk Leta an swa, il fo ke lapè renye nan peyi a. Tèt chaje pou la repiblik. Bagay yo grav. Bagay yo grav, yo trist. E m ap gade Ayiti sa, Ayiti pa ka pran bourad sa yo ankò. M gen presyon se kòmsi s on inosan w pran, ou mare l, ou dyake l, w ap ba l baton, sou pretèks ke w konnen li fè yon bagay, epi w ap bay moun sa baton inosamman. Epi l rive yon kote souf li pral koupe. Li di w chèf la mwen inosan, e w ap touye m vre. Mesye! Nou tout se Ayisyen. Nou gen menm san k ap koule nan venn nou mesye. N ap kite Ayiti fini konsa vre mesye? N ap kite l fini konsa vre? Bon mesye ban m di nou yon bagay, m toujou di sa, sa konn rive men nèg ki pi gwo kriminèl la, demen si Dye ve, ou wè l avèk yon bib nan men l wi. Etènèl, di yon mo. M panse se sèl ou menm ki kapab di yon mo. Antouka mèsi la fami, jist avan nou ale, n ap pwofite remèsye tout moun ki kolabore avèk nou, tout moun ki gen yon atachman toutafè eksesif pou chanèl sila, tout moun ki ede nou rive kote nou rive la, e mwen m ap di nou bon travay paske se nou menm ki fè 100 000 abone, se pa mwen menm, paske se akonpayman nou, kowòdinasyon nou, oryantasyon ke nou ban mwen nan travay m ap fè a ki fè nou rive la. Alò, felisitasyon a nou menm paske se pa chèn nan ki fè 100 000, men se nou menm, chak grenn nan nou ki fè 100 000 abone. M gen pou m fè yon emisyon toutafè espesyal paske m wè nou t ap plenyen sou chanèl la, m poko fè emisyon an. E m ap fè emisyon an, nou mèt poze, n ap jwenn emisyon an e gen yon pakèt bagay ke m pral rakonte nou tou sou kesyon karyè jounalistik mwen. Mèsi anpil la fami. Kòm toujou, un maximum de kòmantè, un maximum de partaj. Mande ak fanmi, zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila a. Epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail. E kòm toujou, qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!